pa egzanp, gen de kote m pa t ap janm ka rete la. Paske tout jounen w tande moun ap mouri, moun sou moun, manifestasyon toupatou. Pa egzanp, ou wè lè w pran yon ti zòn tankou yo bay pou Wanament lan, se yon bon ti zòn. Sa li swa. Ou pa janm tande kote yo di w konsa gen yon manifestasyon. Lè w pran yon ti zòn tankou Fò Libète ankò, ou wè yon ti bagay nòmal, li gen ti plaj moun ka benyen. Ou pa egzanp ou menm, si ou t ap jwenn yon zòn pou rete ladan l ki pasab, ki kote ou t ap pran? Damizi, monchè, se yon ti kote k frèt li ye, Damizi. Vwala, men nèg k ap pale monchè. Ou gen lè w fè menm pati ansanm avè m wi nèg. Paske gen kote k cho mwen m pa t ap janm ka rete ladan l nèg. Ah ok, ase nan menm lajounen m pa ka benyen menm. Lè m leve nan maten sèl vapè m ap bwè. Men pito sa menm. Mesye sa gen la? Ah, sa ka fèt granmoun nan? Ah monchè. Monchè nou poze. Mesye avanse. E bon avanse ba granmoun nan pou mwen. Avanse mesye. Mwen pa konnen kote w soti vin chita. Ah monchè kounye. Granmoun chita, chita. Chita mwen pou m tande sa k ap fèt. Granmoun sa toujou gon granmoun. Kote timoun ap pale la, li toujou anvi chita. Ah monchè, kisa w ap di m nan? Chak fwa m. Wi, wi, sa, ah, granmoun m pa sou ankò. E tankou pa egzanp, lè w pran zòn Ganizè a, se yon bon ti zòn. Men gon kote ankò, Channant, bon ti bagay toujou, gen ti plaj wi nèg. E kote k cho, li, mwen m pa renmen kote sa, bon Pòtoprens li, m pa vle tande pale de li menm. Waw! Granmoun, granmoun, tankou pa egzanp, yon zòn ou t ap pran ki pi nòmal, kote pou rete, ki pa gen manifestasyon, nan ki zòn ou t ap pran? Monchè m t ap pran Sada, m t ap pran Pòtoprens antye, m t ap pran Machan Desalin.